Kijan ou kapab konkerir, posede kè mari w, kè mennaj ou atravè WhatsApp? Salut tout moun, non pa m se Martine Pierre Janvier, coach an relasyon, byenvini sou chanèl mwen an. Travay nou se akonpanye fi tankou gason ki gen pwoblèm nan fwaye yo, k ap travèse dè moman difisil, ebyen nou akonpanye moun sa yo, si w bezwen akonpanyeman nou, pa neglije ale sou link WhatsApp ou wè nan deskripsyon videyo a, e si w bezwen poze nou yon kesyon tou, ale poze nou l sou Instagram nou ki se Martine Pierre Janvier. Ok mes chéris, jan mwen te di nou an, mwen pral pataje ansanm avèk nou kèk mesaj WhatsApp pou w kapab posede kè nèg ou an, pou w kapab conquérir kè nèg ou an. Ok mes chéris, nou konnen gen moun ki renmen ansanm avèk moun ki pa vrèman konnen pafwa kisa pou yo di moun nan, pou yo fè moun nan vin renmen yo pi plis, pou yo kapab posede kè moun sa plis toujou ok. Nou konnen lanmou an menm si ou di ke ou renmen moun nan men pafwa fòk montre moun nan atravè dè zak kòman ke ou renmen l, si w vle pou moun nan renmen w tou fòk ou menm ou travay pou sa ok. Lanmou an pap rete konsa pou l vini san w pa fè efò, lanmou an li mande pou fè efò pou lanmou an li vini pou fè nèg lan li renmen w pi plis. Ou pa konn wè w konn ansanm avèk yon moun. Moun nan konn vini, li vini pou l fè yon ti pas tan nan vi w. Epi li vini li rantre nan vi w epi li tou rete li pa kapab sòti tèlman li jwenn bon love nan men moun sa ke l te vin nan vi l pou l te fè yon ti pas tan, jan moun sa trete l, jan moun sa sèvi ansanm avèk li, ebyen sa vin fè ke li vin damou moun sa. Ebyen. Se pa konsa nèg lan rete, nèg lan vin damou l. Ebyen se moun ke l te rantre nan vi l pou l fè yon ti pastan ki travay pou sa, ki fè nèg la vin renmen l atravè mesaj, atravè konpòteman, tout sa ke li ap fè. Ebyen moun sa li vin di en en, yon jan de fi konsa, mwen pa ka vin nan vi l sèlman pou yon pastan, ebyen yon fanm konsa, se yon fanm pou m genyen nan lavi m pour de vrai. Premye mesaj ke ou kapab voye bay yon gason atravè mesaj WhatsApp, ou reveye granm maten ou fin salye li epi ou voye di l konsa, Cheri mwen reve w hier soir, mwen tèlman wè nou tap pran plezi nan dòmi an, mwen sal kò m, mwen reveye maten an, mwen pral pran yon beny ok mwen ta renmen pou poul tounen yon reyalite sa ke mwen tap viv nan dòmi an ok moun nan ap kontan sa ap fèl vrèman plezi paske lap wè ke li gen yon fanm ki renmenl tout bon paske fanm nan ap panse avèk li fanm nan revel nan dòmi dezyèm mesaj ou kapab voye bay yon gason. Ou kapab ekri nèg la nan maten oubyen vè lè midi, lè ke li nan travay li, oubyen aswè avan ke li dòmi, di l konsa ke, Cheri, kisa w fè pou mwen? Ki fè m pa kapab rete pou m pa panse avèk ou? Se ou menm ki nan may mwen, se ou menm ki nan lespri m. M pa ka pase yon ti tan san ke ou pa vini nan lespri m, san ke m pa panse avèk ou. Ok, moun sa, w ap fè kè l kontan, l ap, w ap fè kè l plezi, ok. Lè konsa w ap posede kè nèg sa. E avan m kontinye, fòk mwen di nou, mwen gen 2 videyo nan stil sa deja, ok. Videyo sa se kontinite li. Si w poko gade lòt 2 ke m te fè yo, ou kapab al gade yo, ou p ap regrèt, ok. Twazyèm mesaj ou kapab voye bay yon gason. Si w te fin bo ansanm avèk nèg sa epi li fin ale, oubyen ou te bo avèk li dans la soirée, nan demen maten ou kapab ekri l, ou di l, cheri, gou beze w lan rete nan bouch mwen. Mwen santi fòk mwen ta reprann ankò, mwen pa anvi manje pou gou sa pa ale nan bouch mwen. E chak fwa mwen panse avèk ou m santi se kòmsi fòk mwen ta rebo ansanm avèk ou paske gou sa li toujou rete nan bouch mwen. Nèg la ap kontan lè ke w voye bèl ti mesaj tèks sa yo ba li ok. Katriyèm mesaj ke ou kapab voye. bay mari w, mennaj ou, si toutfwa li pa la, li deplase, li vwayaje, oubyen se ou menm ki vwayaje, k al yon lòt kote, k al fè de twa jou, ou kapab ekri l pou di l ke, cheri, mwen ta renmen koulye a la menm pou m ta bò kote w, paske m santi prezans ou vrèman manke m, e m santi fòk ou ta bò kote m koulye a la pou m ta santi m byen. Senkyèm mesaj, nou konnen gen moun 24 desanm, 31 desanm, moun sa yo, anpil jèn fi, jèn gason, yo renmen pase yon ti bout nwit ansanm, ok. Konsa tou, pandan mari w nan kay la avèk ou tou, ou kapab voye bèl mesaj ba li. Si nou te fin pase yon bèl nwit ansanm, ok, ou te renmen nwit lan, ou te damou nwit sa, jan l te fè l pou ou, jan ke li te fè w vini, jan ke li te pran tan, li te pran tan pou l karese w, ebyen ou kapab di l ke mwen te vrèman renmen nwit ke nou te pase a. Mwen pa kapab rete pou m pa panse avèk nwit lan. Mwen ta renmen pou nou repase yon lòt nwit konsa ankò. Ok, moun nan ap kontan. L ap santi ke li te fè yon bon travay, l ap santi ke li se yon gason, ok. Sizyèm mesaj ke ou kapab voye, ou kapab gen mari w tou ou voye mesaj sa pou mari w pandan ke li nan travay. Pou fè nèg sa pase tout jounen an nan travay lan ap panse avèk ou. Konsa tou li kapab mennaj ou, ou kapab fè mennaj ou fè tout jounen an ap panse avèk ou pandan ke li nan travay, oubyen l ap regle lòt bagay, ou voye yon mesaj WhatsApp ba li pleng, lè l ouvri l epi li wè mesaj lan di l, cheri, aswè a mwen gen yon sipriz pou ou. M ap ret tann ou a tèl lè, tèl lè. Pa manke sipriz sa, pa rate l w ap vrèman renmen l. Ok, nèg sa p ap rete pou l pa panse avèk ou pandan tout tout jounen an. Ok, fòk mwen di nou tou mes chéris, fòk ou p ap chita ap nwi moun nan toutan, toutan, toutan pou w ap pede voye mesaj ba li. Ok, lè konsa li p ap bay mesaj yo valè paske ou toujou voye yo. Voye yo nan yon moman, tankou ou gen dwa voye yon mesaj pou li jodi an, epi ou gen dwa fè mwa, oubyen 15 jou ou pa voye mesaj sa yo ba li ankò, aprè sa ou revoye l. Men si chak jou, chak jou, chak jou w ap voye l, ebyen l ap wè se sou blòf ou ye, sa w ap di yo ou pa vrèman santi yo vre, ok. Setyèm mesaj ou kapab voye bay nèg lan, ebyen ou kapab di l konsa, cheri mwen anvi santi kò w bò kote m. Mwen anvi pou kò w ap touche ansanm avèk kò m nan moman sa. Èske w kapab vin jwenn mwen? Uityèm mesaj ou kapab voye bay gason an. Ou kapab voye di nèg lan konsa pou fè kè l kontan, pou fè l plezi. A chak jou ki ap pase, a chak moman, a chak è ki ap pase, ebyen mwen santi m vle fòl pou ou. Chak jou, chak jou pi plis, mwen santi m vle fòl pou ou, tèlman mwen renmen w. Mwen ta renmen konnen kisa w fè cheri pou fè m fòl konsa pou ou, ok. Nèg la ap vrèman kontan sa. Si w bezwen posede kè nèg ou an, ebyen swiv videyo sa, voye mesaj sa yo ba li, oubyen ou kapab al swiv lòt yo pou voye mesaj, bèl ti mesaj tèks sa yo ba li, ebyen w ap wè kòman nèg ou ap vin damou pi plis, ok. L ap vin renmen w pi plis, chak jou pi plis ki ap pase, l ap vin renmen w. Se la mwen kanpe ansanm avèk videyo a, mwen espere ke nou te vrèman enjoy li. Videyo a, pa bliye kite yon like pou mwen, m ap vrèman kontan sa. Pa bliye pataje l avèk yon fanmi w, yon zanmi w, m ap vrèman apresye sa tou. E pa bliye tou kite yon ti kòmantè pou mwen, se toujou yon plezi pou mwen li kòmantè nou yo. Si w t ap gade videyo a, ou rive jiske la ou poko abòne avèk chanèl la, mwen envite w abòne, abòne ou p ap regrèt. Pran telefòn manman w lan, papa w, frè w, sè w, zanmi w, tout moun ki nan antouraj ou abòne ansanm avèk chanèl la si w ta renmen m rive pi lwen, ok, m ap vrèman apresye sa. Mèsi, se te zanmi nou Martine, n ap kwaze ankò nan yon pwochèn videyo. Bye bye, à la prochaine, ciao ciao, je vous aime. Mouah.